Oh. Mwen swete l ba w afeksyon, afeksyon. Mwen anvi ba ou lanmou, woze. Mwen swete l ba ou frison. Oh. Tizo. Èske? M pa konn si w t ap dòmi, non. Oh, m ap dòmi, w ap fè gwo bri sa la di mwen. Kisa w ap di la konsa? Oye, mwen vle l ba ou lanmou, woze. Mwen swete l ba w enfeksyon, enfeksyon. De kisa w ap pale la? Zafèm. Zafèm. Zafèm m ap pale. Kòman w pale de zafè w la la? Mwen pral fè l, ou pral fè l tou. M pral fè w jwenn syèl, bebe. Tizo, li pa fè sans. Kounya m ap pran yon ti kabicha pou ap fè gwo bri sa nan tèt mwen, li pa fè sans. Ou fè m leve nan dòmi. Zafèm wi. Zafè w, m konnen zafè pa w li ye. Enben zafèm. Wi, m konnen zafè w li ye. Se pa t zafè w. E zafè pa w li ye, ou ka fè sa w ap fè a. Sa vle di ou pa ka vin fè deranje m nan dòmi. Kote m deranje w la la? Ou deranje m nan dòmi. M deranje w. Ou gen dòmi, moute kabann nan pou w kouche. Oh. Mwen vle ba ou lanmou boze. Mwen swete l ba w enfeksyon. Tizo, anfan ki moun ap avè w m ap pale wi. Oh. Tonton se zafè m, e afè m wi. Se zafè m wi. Kisa k zafè m nan? Zafè m. M konnen zafè pa w li ye. Ou mande m sa k zafè m nan, zafè m. M konnen zafè w, ou fè twòp bri nan tèt mwen. Lè fini, zafè m nan w ap pale a, se yon dyaz m konnen ki rele zafè m nan. Anben, e zafè m wi, e nouvo albòm li an. M ap chante la wi. Mesye, mizik yo bèl anpil tonton. Monchè, al tande albòm nan, sa w ap di a e pa konsa mizik la di. Kounya la w pa t pran anyen nan men moun. Mwen menm pa, li pa pran anyen nan men moun, ou konnen bon m pa timoun piti nan men. Leve monchè, leve, chita. Men sèvitè e chen an, kòman sa e pa pase avèk chen an? Chen an mouri boy. Chen an mouri? Oh, m bay kenkenn on remèd pou kenkenn ba ou. Sèlman m di kenkenn pou l ba w remèd la, e pou w ap met on ti dlo ladan l pou bay chen an. Ou pa t gentan ba li l? Talè boy, èske w wè m kaka la ba? Ah monchè, m pa nan salopri. Granmoun ki non w. Wa se pa paske m ta vle ba. Ah monchè. Wi, wi bay. Sèvitè monchè. Mwen m pa prete non, mwen m pa ka pran move sans. M konn album nan bèl vre. On sèl bagay al tande album nan, sa w ap di a e pa sa li ye. Se yo di m al retande l ankò. Yo di m album nan fè Gazzman vin pi sexy wi. Ou nan tripotay. Non bagay serye wi, album sa fè menm tande yap pale sa, men ou menm Guy Wewe lale poul filme, yo di ey ou pa gen otorizasyon. Guy Wewe di w? Guy Wewe wont. Sa fè m wi. Wi, sa fè m nan pa jwe. Sa vle di pa gen moun k ap pran l sou okenn sou rezo sosyo. Non, pa gen pou li menm. Li menm avèk mouda sey. Reginald avèk mouda sey. Gwo djaz. Gwo djaz. Bon yo di m kounya la gon seri album ki tap soti. Lè yo genlè ap kite yo pou yo lage apre 4 an ankò oubyen 5 an. Monchè m pa t nan tripotay. Wi. Kòm ou vin sou sa m ap ba w de pawòl tou piti. Wi. Mwen tande album sa tèlman l ap fè bri, gen anpil gwo gwo djaz yo, tout djaz sa yo, tout kenbe mizik yo. Sa ki te gentan mete mizik yo deyò, tout mizik sa yo tou antre. Poutèt Klass sèlman m wè te lage yon bagay la, li pa menm sasiyèt fanatik yo. Wi a! Wi, wi! Yo, men sa ke tchema. M pa sou pale, ou mete m nan zen. Depi w wè timoun ap chante djaz la, konnen l bon. Wi, non, li bon, li bon. Depi w wè timoun ka chante l, konnen l bon. Kounye a ou gon chen lakay ou, chen an mouri, epi aprè lè ou pral mouri. Boy, kenkenn pat ban mwen remèd chen non boy. Kòman kenkenn pa ba ou la? On ti bagay ki m bay kenkenn. On sèl bagay m wè misye te vin avè lakay la ki non ti bwat on poud lèt. Mwen se madanm ou ki voye pou Poud lèt? M t ap gen poud lèt pou separe amou. Se ki poud lèt sa? On remèd m bay sèvitè pou l fè pou chen l lan ki malad. Men sèvitè bwè remèd la. Woy! Sèvitè bwè remèd la. Enben sèvitè li k baw vant fè mal la ye. Pa remèd chen te boy! Enben sèvitè frè m mwen k ap chèf kanbis la. Enben kounya la ou pa gen kòb sou ou? Mennen m lopital non baz, mennen m lopital baz. Chat la deja kaka nan boudaw. Mennen m lopital baz. Baz gentan mennen m lopital non, baz. Pè Chòch, lè m di w m cho a, m cho tankou vè lanp wi. Kòman w fè cho? Hein? Kòman w fè cho? Monchè, se bagay yo anpil, Pè Chòch, bagay yo anpil, m nan pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen? Pale, pale avè m, m ta renmen konnen de kisa w pale a. Men sa k vin rive. Ok. Se yon zanmi m gen Ayiti ki rele Sèvitè. Ok. Kounye a la, m di misye m ap fil Joe Biden nan pou li, pou l voye kòb ban mwen pou m fil Joe Biden nan. Ok. Monchè, w konnen lè nèg fèk vin rive isi, kòmsi avan pou jwenn ti djòb, pou Bagay yo pa fasil, bagay yo pa fasil. Si w pa gen nan men w, w ap bay. Bagay yo pa fasil. Kounye a la m fè misye voye yon ti kòb ban mwen pou m fil pou li. Nan bay fil, nan bay fil, nan bay fil. Sa k pase? Pou m fil Joe Biden nan pou li. M tèlman bay fil, fil la kase. Se vòlò ye. W ap fè kaka wi.